Timoun, ann avanse, avanse, avanse. Jodi a, mwen pral rakonte nou yon istwa ki soti anndan Bib la. Istwa sa a pale de yon ti gason ki te gen non li ki te Jozèf. Jozèf te yon ti gason ki te espesyal. Li te gen yon kado Bondye te ba li pou li te entèprete rèv. Men, lavi li pa t fasil ditou. Menm frè li yo te vann li nan esklavaj a peyi Lejip, tèlman yo te jalou. Poukisa frè li yo te fè sa? Ah! Jalouzi konn fè moun fè bagay ki terib. Men, Jozèf pa t pèdi lespwa. Nan peyi Lejip, li te travay di anpil, jiskaske li te vin genyen konfyans mèt li an, Potifa. Apre sa, sa k te vin pase? Malerezman, madan Potifa te vin rive akize Jozèf de malonètete, de movèz fwa, jouk yo te rive mete l nan prizon. Mezanmi, sa pa jis. Lavi pa toujou jis non. Men, Jozèf te toujou kenbe lafwa nan plan Bondye a. Menm anndan prizon, li te kontinye ap entèprete rèv pou moun. Yo te mete Jozèf deyò nan prizon an? Wi, yo te vin fè sa. Kapasite pou Jozèf entèprete rèv te rive jwenn zòrèy Farawon an. Ki sa Farawon an te fè? Farawon an te tèlman enpresyone pa sajès Jozèf, li te fè li gouvènè nan tout peyi Lejip. Waw! Jozèf vin enpòtan anpil, wi! Se vre wi, men sa ki te pi enpòtan nan istwa Jozèf la, se padon. Lè frè li yo te vin nan peyi Lejip chache manje pou yo manje, Jozèf te padone yo, epi li te resevwa yo ak de men louvri. O! Apre tout sa yo te fè l yo? Padon se yon bagay ki pisan anpil. Jozèf te konprann si li te kenbe rankin lan, se te blese yo t ap kontinye blese youn ak lòt. Poutèt sa, li te chwazi padone epi rekonsilye ak fanmi li. Alò, timoun, kisa nou aprann nan istwa Jozèf la? Nou vin aprann ke menm lè move bagay rive nou, nou pa dwe janm pèdi lafwa nan plan Bondye a. Egzakteman, egzakteman. Nou dwe toujou chonje pouvwa padon ak lanmou genyen. Menm jan ak Jozèf, annou toujou chwazi renmen pi plis pase rayisman.